Jodi a, nou menm Ayisyen, e m pa konnen jan yo konn di an, èske se san Desalin nan ki nan kò nou, oubyen san kochon an ki nan kò nou, e ki fè anvan nou ta fè moun menas, anvan nou santi nou ta fè de pwofetizasyon mal sou yon moun. But, m pa konnen, èske se konpetisyon k genyen oubyen èske se rayisman k genyen o nivo de chak grenn aktris, aktè e chantè, chantez an Ayiti. M pa ka wè si m kanpe nan yon kan, m chwazi di m ap sipòte Jenny. Konsa tou, nou menm, nou gen anpil moun tou k ap sipòte Fednaelle. Kòman fè a chak moman ke mwen pale de Fednaelle, m wè nou tou prèt swa ta manje m, swa fè menas sou mwen, e fè de pwopozisyon sou mwen, kote n ap di, so, sa Ayiti m ye, nou ka voye fize m, nou ka voye fè dis, nou ka voye fè dat. Èske m ap mande, èske se nivo fanatik la k moute nou twòp ki pèmèt nou ka ap fè jan de deklarasyon sa yo? Petèt anpil nan nou lè nou fè yo, swa aktris la oubyen aktè a l pa konnen nou. Nou just chwazi nou fè l avèk pwòp volonte nou oubyen avèk emosyon, chalè emosyon k moute nan nou an, nou just fè yon piblikasyon san nou pa konn ki efè l ka fè swa sou mwen oubyen swa sou ou. Imajine w byen pou wè ou fè yon pòs mal sou mwen. Ou deklare lanmò sou mwen. Ou deklare ou di tèl, tèl, tèl bagay. Mwen menm, antanke yon enfòmatisyen, mwen te gen dwa deklannche tout aparèy teknoloji m, m chwazi pou m dèyè figi w. Pou m wè kiyès k ap fè vye deklarasyon sa yo sou mwen. Imajine w bo w, swa m al nan dcpj oubyen m al yon kote m pot plent pou ou. Ou pa konn ki efè l ka fè sou ou. Brèf, ann pran le ka pa egzanp pou Jenny Queen. Èske nou janm wè pa egzanp sipòtè Fednaelle yo, moun ki toujou ap di de vye bagay sou Jenny Queen, èske nou janm wè swa yon JS ale li fè moun sa yo menas? Kòman fè kòmsi depi yon moun pale de Fednaelle, pou nou Fednaelle son Dye, Fednaelle son moun moun pa ka touche, Fednaelle son moun moun pa ka manyen? Kama egziste. Si jodi a la Fednaelle gon pakèt moun dèyè l k ap takinen Jenny Queen. Si Fednaelle jwenn de twa moun k ap sipòte l, sa vle di nou twouve se Fednaelle pou m sipòte, se lòt moun ankò pou moun sipòte, epi nou chwazi nenpòt sa yo di de Fednaelle, nou tonbe ap fè moun menas, pale divè pwopo sou moun, di yon pakèt bagay. Èske nou janm wè mwen menm m anba yon pòs yon moun k ap sipòte Fednaelle k ap pale Jenny Queen mal? Nou p ap janm jwenn mwen nan bagay konsa. Paske nivo edikasyon m pa pèmèt mwen konsa menm. Èske se nivo aktris la k fè nivo fanatik li yo nan eta sa konsa? Antouleka, e sèl sa m ka di nou, kama egziste. Kòm nou ap pede fè m menas, di m yon pakèt bann bagay, so, kòm mwen gen vi pa m, nou gen vi pa nou, kòm tout figi m parèt sou paj rezo sosyo yo. Men malerezman nou menm, se yon pakèt bann fake paj nou pran, ou konprann, pou n ap fè de deklarasyon movèz, ebyen, kòm Fednaelle se yon dye l ye, apati de jodi a, m kite nou a Fednaelle nou. M kite nou a Fednaelle nou. Kòm se yon dye, n ap mache fè moun menas pou li, mache di de bagay ki mal pou li, prèt kòmsi si nou ta yon moun nou ta dechire moun pou li. Poutan, li menm, li peye yon pakèt moun ki la k ap destabilize Jenny Queen, pèsonn moun pa janm pale de sa, pèsonn moun pa janm di anyen de sa, paske piman an pa bon nan zye poul la, men l bon nan zye kana a. Ebyen pa gen pwoblèm madam mesye, kòm se konsa l ye, nou mèt kontinye konsa. Mwen menm mwen kite l, mwen kite l, nou just fonksyone, pale de li, ke l peye medya pou kraze Jenny Queen, ke l peye medya pou fè manti sou Jenny Queen, nou menm ki ap sipòte JS, nou pa gen dwa pale sou li. Ebyen ok, kòm s on Dye l ye, kenbe Dye nou an. Kama egziste, trè byento l gen pou l jou, ok.